powèm mwen te konn ekri, ok, epi aprè sa m transfòme powèm yo an mizik, m chante, e malgre ke moun lakay mwen pa t janm vle pou m te antre nan mizik, paske yo konnen toutan y ap di m, ni zanmi tou, yo toujou ap di m mizik lan se pa yon chemen ki fasil ditou, ditou, ditou. Men sensèman, si m di w m ko jwenn yon kontraryete sou wout mwen, se pi gwo peche. M pa konnen, sa ka rive ke li devan m m pa ko kwaze ansanm avè l. Men jiskaprezan, m ap frape tight avèk Granmèt la ki anlè a. Men se stil ou chante a, se rap? Se rap mwen chante ya. Oh Omni, nou gen rap nan kay la. Wè, wè, ou konn sa li. Non, ou konnen e Tripo Naval, ton sa m te di w lan, li se yon emisyon e kòmsi nou resevwa tout tandans nèt. San eksepsyon. E se sa k fè talè a nou sot gen Rasin 100 goud, epi nou gen Nalove ki nan kay la ansanm avè nou. E Nalove, di nou non, èske se premye meren ou fè depi ou nan mizik? M fè kanaval 2017, m fè kanaval 2018, epi m fè kanaval 2019 la la. Sa va 3 zan depi w ap fonksyone. 3 zan depi m ap fè kanaval. Men, sa poko janm rive ou jwenn chans patisipe menm nan komin kote w soti a? Wi, nan komin kote m soti a, wi, m toujou patisipe. Okontrè, ane pase, nan dimanch dènye jou a, yo te ban m pakou a, m te fè l a Kavayon, paske Kavayon m soti, m te fè pakou a. Men sa k te bon nan vag la, n ap chache moun yo tout kote. Kavayon w soti? Wi, Kavayon. Bò rivyè a? Bò rivyè a m soti, sou Rete. Ok, èske n ap jwenn videyo klip kanaval sa? Wi, paske lòt semèn la, m ap kòmanse choute videyo a. E èske se Tripotay k ap fè videyo sa? Pa vin met, gade, videyo sa, e pa tout pawòl pou pale la. Ou toujou ap pale ekip gwo koze. Wi, se ki konpayi k ap choute videyo sa? Oh, alò, m gen Focus Entertainment ki toujou fè videyo pou mwen, se li menm ki pral kanpe ansanm avè m pou fè videyo kanaval la. Donk, li pa premye fwa w ap fè videyo, ou gen videyo deja, paske Wi, m gen videyo deja, m fè videyo 2017, m fè videyo 2018. Videyo kanaval sèlman w fè oubyen ou gen lòt mizik? M gen lòt mizik tou m fè videyo tou. Pa egzanp, m gen yon mizik ki rele Metrès Rap Kreyòl la, m fè videyo li. E kanaval sa, kiyès ki patisipe avè w sou li? Se tout bagay ou nèt, se Nalove? Wi, se mwen, epi nan dènye pati a w ap tande Massif Beat. Massif ki travay nan Tapajè an, se li menm ki lage dènye sou kanaval la. Mwen poko panse, ou te sòti Kavayon sou cha? Wi, Kavayon. Sou cha, pa vre? Wi, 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 wi. Men ou poko gen kote, lòt kote, kòmsi pandan Pòtoprens lan la? Non, m pako. M pako pou Pòtoprens lan la, m pako. Bon, nou tande mesye ki konsène yo. Nalove Sophie, ok. Nalove, ban yon nimewo pou si moun yo ta bezwen Nalove pou moun, pou cha. Nimewo telefòn Nalove se 31 24 80 34, 31 24 80 34, 43 22 26 74, 43 22 26 74. Ovni, kite moun yo enjoy kanaval Nalove la ankò non. Pa mikwo a non, se vwa m ki pa bon an. Ou pa mèt ap goumen a mikwo a non, e vwa m. M al pran yon vye kòlè la, nèg yo ban m pran yon vye kòlè pou granmesi. Yo, apre sa, ki lòt kanaval, ki lòt kanaval? Kinyo. Nalove ap touye trip avè nou. Ann pou plen 2019. Ou vle 2019 sèlman? Oh, ou vle Aksan Fòs lan. M panse w t ap tounen yo, èske vini yo angle? Oh, m panse w t ap tou rete avè nou wi, pou 10 è a wi. Oh, Gérald m prale. Ah, se 9 è. Ebyen, w prale? Wi, Gérald m prale. Lòt nèg yo ap vini? Bon, m te ta telefòn mwen la, m ap tande yo. Si yo pa vini, l ap pi bon. Mwen pa bon lan. Se pa nan lòt yo nan pa bon lan. Gen youn de nan menm inivèsite avè yo wi. Binex. Nan André Laroche, nou te nan menm ekip baskètbòl. Binex. E wi, pa raple m non. E bon non Binex m ye wi. Sa toujou a ti gode an? Non, e a li menm. M kwè misye vin jèt kounya. Misye jwe baskèt byen. Walker. Walker, yeah. Gen verite. Konbyen tan w te pou ekri tèks sa? Konbyen tan w te pou ekri tèks sa? Konbyen tan? Bon, pandan 2 jou. Lè m di 2 jou a, sa vle di nan yon jounen m ekri l epi kòmsi nan demen si Dye vle m gen dwa fè yon repase ladan l ya. M gen dwa fè yon repase ladan l. M pa konn pran tan kòmsi pou m ta fè yon bagay. Pi wo pou ou monte la. Pi wo. Yes. Menm si sa, li sa fè sa m big up li, m big up li. Li pa alèz konsa. Li pa alèz detanzantan. Aprè sa banm jingle la, hein? Non, poko lè jingle. Poko 10 è, non? Ah, ok. Ah, mesye. Gade m gade, pa twò gade. Men sa va, lè m ap monte sou sa. Mikwo fèmen men. Nou ka pale an bèbè nèt wi. Ou ka ba w mikwo pou n ka close interview a men pou n ka monte a lòt kanaval la. E, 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 e. Ok, nou gen Nalove nan kay la. Nalove, nou konnen depi atis sa kote l sòti Kavayon, tout moun branche a laktyèl la. Ki, ki, ki moun w ap salye Kavayon la, Nalove? M gen Lovely Douglas, m ap salye la. E m gen Kettia ki branche depi Dèlma 33, m ap salye l. E m gen Andy ki branche, m ap salye li. E m salye tout moun ki branche emisyon an nèt. Paske m p ap janm ka pran site non moun, ou konprann sa m di w lan? Ok. Nalove, le pi souvan, depi moun nan chante rap, li toujou ap fè yon bagay pozitif. Moun nan toujou ap goumen pou l pote yon chanjman. Si kounye a, ou t ap voye yon mesaj bay otorite Kavayon yo pou yon chanjman, se kisa l t ap ye? But, yo konnen. Yo konnen kisa pou yo fè, yo konnen kisa pou yo di. But, moun Kavayon yo, e pa sèlman Kavayon alò, paske emisyon e pa Kavayon li branche nèt, tout Ayiti nèt. Nèt. Yo tande kanaval la, e yo tande tout sa m di nan kanaval la. Mwen, m se yon jèn. M etidye dwa, m gen katran, menm lòske m pa ko remèt memwa. E menm lòske m ta remèt memwa tou, m konnen gen de seri de kote m ta renmen kanpe, m konnen gen moun ki pral bare m. M konnen gen moun k ap bare ni jèn, ni jèn fi, ni jèn gason. Paske nòmalman, sa k anlè toujou vle ret anlè, sa k anba pou yo peze pou ret anba. Non. E n ap di non. Nou se pitit sòyèt, se vre. Men otorite yo, m konnen se pèp ki te vote nou. Paske lè n pral nan eleksyon, nou toujou kanpe. Atansyon, atansyon politik la wi. Non, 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 se pa politik. Non, se pa politik. Non, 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 se pa politik. Ah, pa fè sa. Janm fè bagay sa. Non, se pa politik. Yo pa konnen ki koulè rad ki te sou lè l ap di sa. Pou sa m pa di w non, pa di sa. Non, se yon mesaj, se yon mesaj m ap lanse. Se pa politik, enben si n ap di politik, enben kanaval sa a, n ap di politik li ye? Non, se pa politik. Donk yo konnen. Bon, si yo konnen deja, pa bezwen repete l. Ok. Ok, nou gen Nalove avè nou nan kay la. Nalove anpil respè. E m kwè Nalove ou èske ou ka reprann nimewo telefòn nan ankò? E nimewo a se 31 24 80 34, 31 24 80 34, 43 22 26 74, 43 22 26 74. Byen avan ou pati Nalove, e si w ta gen yon konsèy pou moun ki pral e foule beton Chantmas la aswè a e pandan 3 jou gra yo tou kisa l t ap ye? E m ap lanse mesaj la, e nou menm pèp ayisyen, nou konnen depi se kanaval se plezi. But fò nou pridan avèk tèt nou, eseye pa bwè, pwoteje youn lòt, paske nou se frè, nou se sè. But nou konnen kijan bagay la ye deja, paske peyi Dayiti nou deja konnen kijan l ye deja. Eseye pwoteje tèt nou, pwoteje frè n, eseye pa mache avèk boutèy, pa mache avèk kouto, pa mache avèk ponya. But bagay sa yo, eseye kite yo lakay nou, epi pou n enjoy. Pou n enjoy avèk plezi pandan 3 jou a. Yes! Enjoy! Ovni, èske sa m panse ou pral woule la? Nazo stand up wi! Onè e merit wi! Fè m tande, fè m tande, fè m tande. Pa fè sa. Team Belle Avenue! Yo di m ou branche. Ebyen enjoy w ak sa. Mal. Oh, hein? Nou gentan fin avè m la? Bon, ou di ou pa ka rete fò ale. Oh non, men mezanmi, m ta di mèsi a Ovni One, le bon Dieu. Nou pa menm di m di mèsi. Ah, tande. Non, bagay la pa bon, mesye. Ovni, kisa, e pa menm Ovni, kisa w sot di? Non, m te di m pa ka rete, men kanmenm, fò m remèsye nou. Oh, ok, ok, ok. Ebyen, mete mete lòt mikwo retire a nan plas sa k pap pale a mesye. Ebyen e li m retire. E li menm wi m retire. Ebyen li ki te fè lap mal jwe a wi. Wi li ki te fè lap mal jwe a. Ou tire sa nèt? Ya m retire l nèt wi. Wi.